Les amis de Kerson, bonswa. Jan ke m te pwomèt li, jodi an, mwen vini pou ke m kapab pataje ansanm avèk nou kèk enfòmasyon. Donk, mwen resevwa anpil kesyon sou nouvèl dispozisyon ke ministè, ok, ministè de la jistis pran pou jere kesyon viza e pou jere kesyon rezidans pou Ayisyen yo. Mwen vini avèk enfòmasyon sa yo pou nou pou plizyè rezon. Premyeman, nou remake, menm lè se yon minorite, men nou gon ti gwoup moun k ap swiv nou, e ti gwoup moun sa yo, anpil nan yo, yo fè nou konfyans. Lè gon bagay ki tonbe, yo toujou la pou y ap mande nou ki sa k pase. E dezyèm bagay, m te kapab chwazi pou ke mwen kite nou nan fènwa. Men gon pwovèb ki toujou di w kote ke mansonj li ap renye, donk laverite, pa gen plas pou laverite. M te kapab chwazi kite nou nan fènwa, men jodi an m vini pou ke m kapab eklèsi nou. Tout zanmi k ap ekri m sou WhatsApp ke m pa gen chans pou ke mwen ka reponn nou yo, jodi an mwen vini pou ke m kapab reponn nou. Zanmi m, nou swiv byen enfòmasyon sa yo ke m pral bay la. N ap gade la, nou wè m gen 2 paj nan men m la ki gen enfòmasyon yo. Mwen chwazi pran enfòmasyon yo, non sèlman m pran yo, lè m fini, mwen tradui yo an kreyòl pou m kapab vin li pou nou. Paske m wè gen anpil Ayisyen ki gen pwoblèm avèk li. Lè ke yo jwenn yon enfòmasyon, yo entèprete l nan fason pa yo, yo bay li jan yo vle. Si n ap gade la, ok, nan jou ki te 21 desanm 2020, dispozisyon sa n ap di ke ministè afè etranje avèk ministè de la jistis ak sekirite piblik nan peyi Brezil, yo pran dispozisyon sa depi 21 desanm 2020. M te konnen l, men petèt tan pa t pèmèt mwen pou ke m te kapab vin pataje l avèk nou. Tande byen, m pral li enfòmasyon yo pou nou paske yo an kreyòl, mwen tradui yo an kreyòl pou ke m ka vin li l pou nou. Li di byen, Brasilia, 21 desanm 2020. Ministè Jistis ak Sekirite Piblik ak Ministè Afè Etranjè renouvle politik viza tanporè ak pèmi rezidans pou sitwayen ak apatrid ki abite nan Repiblik Ayiti. Pou rezon resepsyon imanitè. Yo di trè byen se Ministè Jistis ak Sekirite Piblik e Ministè dèzafè Etranje, yo renouvle politik viza tanporè ke yo konn bay la. Rezolisyon sa li te pibliye nan yon jounal ki rele Do. Non jounal ki se jounal ofisyèl oubyen yo sa yo rele Diário Oficial da União. Jounal sa mwen te pale de li deja, se nan jounal sa ke ministè jistis tout sa y ap pibliye sou kesyon imigran, se la ke w ap jwenn enfòmasyon sa. Donk yo te pibliye jounal sa nan lendi ki te 20 desanm. Viza tanporè a li ap valab, men kisa yo di? Viza tanporè a li ap valab pou 180 jou. Epi anbasad brezilyen nan Pòtoprens ap akòde li sèlman. Nou tande gen moun k ap di oh yo libere viza, viza elektwonik. Men li. Rezolisyon an di se sèlman anbasad Brezil an Ayiti oubyen anbasad Brezil nan Pòtoprens ki otorize oubyen k ap gen aksè pou bay yon moun viza. Nou wè afè bay OIM nan, yo pa pale de sa menm. Bay m tande moun ap pale de BEVAC bagay, yo pa pale de sa ankò. Pa gen sa, paske poukisa? OIM se yon gwoup, se yon rezo mafya. BEVAC, BEVAC ki se sant ke yo mete sant de resepsyon ki nan Taba. Donk yo fè viza Brezil lan, yo fè l tounen yon rezo mafya pou ke yo ka vann moun viza. Pou yo ka vann moun viza, vann randevou, yo lage y nan men raketè, enben kisa yo fè? Yo di se sèlman anbasad Brezil nan Pòtoprens ki ap gen aksè pou kapab bay moun viza. Pa gen afè BEVAC lan ankò menm. Pa gen afè OIM. E yo di se sèlman li menm. W ap, pou ou kapab jwenn viza sa, men ki dokiman ke w ap bezwen prezante. W ap bezwen gen yon dokiman ki se paspò ou, Sètifika vaksen, vaksinasyon entènasyonal, w ap fè sètifika sa nan Ajans Nasyonal pou Siveyans Sante Brezil, se sa yo rele Anvisa. Yo rele ajans sa. An Ayiti m pa konnen. Men m kwè genyen l ki se nan ajan de siveyans sante w ap kapab jwenn viza sa. Lòt bagay w ap fè se ke w ap ranpli yon fòm. Fòm sa li disponib nan anbasad Brezil. Gen anpil moun ki fin fou ap chèche fòm sou entènèt, nèg ap di yo gen link bagay. Tout se pawòl. Wè m vin la, wè aktyèlman e kounya la m rive lakay mwen la. M prèske gen, m deja gen 10 è diswa. Men m chwazi pou ke m kapab pataje enfòmasyon avè nou. W ap ranpli fòm nan. Prèv mwayen de transpò. Mwayen de transpò a se sa n te kapab di w, yon iltinerè vwayaj oubyen yon rezèvasyon tikè avyon. Sètifika dosye kriminèl ki soti nan Repiblik Ayiti oswa selon diskresyon otorite konsila. Ok, yon dokiman ki ekivalan ki soti nan otorite konpetan nan peyi a. Se sa n te kapab di w, yon kazye jidisyè oubyen yon antesedan kriminèl, sa w ka fè l nan dcpj oubyen ou ka fè l nan kenpòt pakè ann Ayiti. Donk yo mande pou w kapab gen dokiman sa. Yo di si nasyonal ayisyen an oswa apatrid ki abite nan Repiblik Ayiti, si se nan tèritwa Brezil lan kèlkeswa estati migratwa li, li ka aplike pou yon pèmi Rezidans pou resepsyon imanitè. Brezil gen yon pwogram, Brezil gen yon pwogram, ok, ki rele pwogram imanitè. Pwogram sa son pwogram ke yo fè espesyalman pou Ayisyen. E pwogram sa, m ap di nou byen, pwogram sa, son pwogram yo te pran, yo te lanse apati de 12 janvye. 12 janvye a se kisa? Brezil te gentan akòde Ayisyen viza oubyen te gentan akòde Ayisyen fasilite pou rantre Brezil depi vè lane 2006. Men, pwogram imanitè a s on pwogram ki pran nesans apati de 12 janvye 2012, kote ke yo rekonèt ke Ayiti te soufri yon gwo katastwòf natirèl, ki se tranbleman de tè a, donk yo chwazi kreye yon pwogram imanitè pou Ayisyen. E se sa k fè w ap wè si w rantre nan kèlkeswa sit bagay ki gen a wè ak imigran se sèlman Ayisyen ki benefisye pwogram sa a. Donk pwogram imanitè sa a otomatikman yon Ayisyen li pile tèritwa Brezil, li mèt te rantre kèlkeswa jan l te rantre a, depi l pile tèritwa Brezil polis federal deja otorize pou ke yo ba moun sa dokiman. Donk se sa, lè ke yo di yo renouvle pwogram nan, yo renouvle l, yo pran yon seri dispozisyon kote ke yo te lage bagay afè viza nan men OIM, oubyen sa nou rele BEVAC an Ayiti a, yo te lage kesyon viza sa, e moun sa yo se yo ki t ap gaspiye, se yo ki t ap banbile nan kesyon viza, se yo ki t ap vann moun randevou pou viza. Ebyen jounen jodi an, yo retire l, yo remèt li dirèkteman pou anbasad Brezil. Se sa ki di nan jounal la. M wè nèg ap bay enfòmasyon ap di bagay, oh viza elektwonik, viza w ap jwenn sou entènèt, randevou sou entènèt. Pa gen sa. Se anbasad Brezil ki otorize pou l kapab fè w jwenn viza. Mentnan pou afè moun ki deja sou tèritwa Brezil la, ann wè kisa yo di. Pou moun ki deja sou tèritwa Brezil la, yo di depi Ayisyen an li deja nan tèritwa Brezil lan, li kapab ale nan kenpòt polis federal. Kenpòt biwo polis federal pou moun sa kapab pwolonje sejou li oubyen pou li fè yon demand de rezidans pèmanan anndan peyi a. Men enfòmasyon yo. Ok? Men enfòmasyon yo. Yo di ke ou kapab fè demand lan. W ap prale nan polis federal, donk w ap wè Kisa w gen bezwen? Ban m di nou byen kisa nou gen bezwen paske m konnen polis federal gon lòt pwoblèm. Polis, ki pwoblèm polis federal gen? Lè ke w ale nan polis federal, ou kapab remake tout moun ki nan polis federal yo, yo pa vrèman enfòme, yo pa gen enfòmasyon. S on kesyon de moun ki ansyen yo gen enfòmasyon, moun ki nouvo yo, yo gen enfòmasyon. Yo pa vrèman gon enfòmasyon pou ke yo kapab ba w. Mentnan m pral di w kisa ke yo pibliye, Ministè Jistis avèk Ministè dè Zafè Etranje, kisa yo di ke moun nan dwe prezante pou ke li kapab genyen rezidans Brezil nan men l. W ap bezwen prezante dokiman ou. Ok? W ap bezwen prezante dokiman w ofisyèl la ki se paspò w, e yo di menm si paspò sa li te espire, ou mèt prezante li. Paspò oswa dokiman idantite ofisyèl ki soti nan Repiblik Ayiti. Menm si dat ekspirasyon an li ekspire, ou kapab prezante li. Dezyèm bagay, yo di ou bezwen prezante sètifika nesans ou, ki se ak de nesans oubyen ekstrè dachiv. Oswa maryaj, ak de maryaj. Oswa sètifika konsilè. Zanmi m, nou wè pou moun ki konn ap pral nan polis federal, polis federal ap di w fò w gon sètifika konsilè a, manti! Ministè jistis pa mande sa. Ministè jistis di ke se swa ke ou gen paspò, ou gen ak de nesans, oubyen ou gen ak de maryaj, oubyen ou gen sètifika konsilè a. Se pou nou trè klè lè n al nan polis federal, si moun yo mande nou bagay se pou nou di non. Gon jounal ki te soti le 21 desanm 2020 ki di me kisa yon etranje genyen, yon ayisyen bezwen. Afè y ap fè anbasad Ayiti fè kòb sou nou. Ap mande nou pil dokiman, manti. Se swa w gen yonn oubyen w gen lòt. Se swa w gen ak de nesans oubyen ou genyen sètidom ke yo abitye mande a. Dakò? Donk yo pa egzije l, yo di se swa w gen ak de nesans, oubyen ou gen ak de maryaj, oubyen ou genyen sètifika. Se yonn ou lòt. W ap bezwen, oke, yon deklarasyon anba sanksyon yo nan lwa, nan absans la nan dosye kriminèl nan Brezil. Se kisa? Yo mande w ke lè w rive, menm si w te rive jodi a, w ap fè yon antesedan kriminèl. Antesedan kriminèl sa, ki fèt anndan peyi a, anndan peyi, anndan Brezil. Yon dosye ki di w rantre, ou poko gen pyès krim sou do w anndan peyi a, w ap bezwen prezante antesedan kriminèl sa. Oubyen, yon deklarasyon nan 5 dènye ane yo, avan dat, oke, ou te arive fè demand pèmi sa, ou prezante yon deklarasyon ki di ke nan 5 dènye ane sa yo, donk ou pa t janm genyen pyès krim ki repoze sou do w. Zanmi m, bay yo trè senp, pa okipe moun k ap di nou konsa ke, yo mande sesi, yo mande sela. Se prèske menm bagay yo k te la. Menm bagay yo. Pa gen anyen ki ogmante. Se menm bagay yo. Dokiman pou polis federal yo, se menm yo. Pa gen anyen, anyen de nouvote. Sèlman yo di yo renouvle l. Andedan se renouvle yo di yo renouvle l nan jounal la. Yo renouvle politik la. Donk, avèk inik varyasyon ki genyen, se lefè ke yo retire anbasad Brezil, yo retire OIM nan dosye viza, donk yo mete l sou responsablite anbasad Brezil. Se te tout sa m te gen pou m te di nou. Donk, m vin la, m vin ban nou enfòmasyon an. Si n apresye enfòmasyon an, montre y, pataje y ansanm avèk lòt moun pou nou ka gen, pou plis moun kapab gen enfòmasyon sa yo. Pou lè youtubè ayisyen yo ap ban nou kenpòt vye bagay pou nou pa pran yo nan men yo. Ok! Mèsi se te tout sa m te gen pou nou.